Lè w jwenn lanmou se waw. Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou. E la, w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou. E la, m adikte nèt ale. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Gerv and Sam. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou nou. Avan nou kòmanse, n ap pran ti tan pou nou remèsye tout moun ki abòne yo e n ap mande w please abòne sou chanèl la si w poko fè sa, like videyo yo, kòmante, pataje pou ka di nou sa w panse de videyo a. Di moun yo sa k pase. Donk, jodi an nou pote videyo sa pou nou menm. Nou ka remake ke nou an koup jodi an. Se paske kòmsi aktivite nou pa pèmèt nou ke nou wè chak jou ki fè ke pafwa nou konn wè Gev poste yon videyo pou kò l, kote l ap kòmsi l ap pale selon li menm. Sètadi ke li pa vle chanèl la rete kòmsi san ke pa gen videyo sou li, li chwazi fè pwòp videyo pa l pou li poste. Paske kisa? Nou sòti trè bonè epi nou antre ta. Sètadi mwen menm m pa ka fè videyo ansanm avè li, tout sa yo. Menm jan ke nou kapab wè li an, mwen se yon famasyen, se nan biznis mwen ke m vini. Bon, li menm nan biznis pa l, se konje ke yo ba li. Konje anyèl, se pa vre? Wi. Wi. Sètadi ke yo ba l konje anyèl, mwen menm m poko nan konje anyèl. Bon, se nan biznis pa m li vini. Se yon famasyen ke m ye, se nan domèn kòmsi medikaman ke m plis espesyalize m. Nou ka wè pa dèyè nou an, nou wè tout medikaman yo te enstale. Donk, li vin wè. Donk, se konsa ke l ye. N a eskize nou. Si w remake, gen fè enège videyo pou kò li paske chanèl la se te yon chanèl. Chanèl koup ke l ye. Koup ke l ye. Se sa k fè w wè gen de pafwa li mete lòt ti videyo pou l kapab toujou kenbe fan yo tòf, pou yo pa kòmsi nan sans dekouraje avèk chanèl la. Wi. Donk se konsa, m espere ke nou ap kòmsi ke nou ap konprann nou. Pa vre? Wi, wi. Anben se sa. Wi, mwen eskize nou pou sa, paske mwen ta renmen chanèl la grandi. Tankou pa egzanp, m te vle pou n rive a 100 abòne pou mwa pase a, men domaj nou poko ka rive. M panse se paske nou pa poste souvan. M toujou fè sa m kapab. Menm lè m pa wè a sa, m toujou bat pèmèt lè m vin sot travay bagay sa yo, m di m ap fè videyo. Si n ap gade, tèlman m vle kenbe nou pou m ba nou videyo. Dimanch lan, dimanch lan m t al fè zong mwen, m di m ap filme pou nou bagay sa yo. Vwala, se pou l te ka pa kite nou sèl, li chwazi fè videyo selon li menm, pou l kapab toujou poste sou chanèl la yon fason ke pou l ka toujou divèti nou enpe. Donk, pa eskize m, bon se pa fòt mwen, se akoz de aktivite mwen, paske kote m ye a, m pa an mezi kòmsi pou m ta fè videyo toutan ansanm avèk li, e nou pa wè l souvan tou. Nan lè ke nou wè a, li konn vrèman ta. Wi, li vrèman ta e nou pa gen ase dekleraj. Dekleraj pou nou fè, pou nou ta poste videyo. Donk, se tout sa. Wi, nou pa gen ase ekleraj pou nou te kapab fè videyo. Paske nan nwit lan, lè w ap fè videyo, fòk ou gen bon ekleraj, bagay sa yo. E nou konn kòman, e nou konn kòman kouran Ayiti ye, pa vre? Kouran Ayiti, bon, tout moun konnen an Ayiti, w ap peye kouran, se kòmsi ke se blakawout ke w ap peye. Pa gen kouran, pa gen ekleraj, donk l ap difisil pou nou ta fè videyo. Wi, li pi fasil pou nou ta fè videyo lajounen, bagay sa yo. Donk, pou mwa desanm nan la, m panse si nou wè plis, n ap bat pou nou pote ti videyo pou nou, bagay sa yo. Epi tou, silvouplè, abòne sou chanèl la. Lè nou fin abòne, peze ti klòch notifikasyon ki akote a pou YouTube ka toujou notifye nou a chak videyo n ap gen pou nou poste. Like videyo, lè w fin gad videyo yo, kòmante, pataje pou ka di nou sa pou n amelyore, ki erè nou fè, bagay sa yo. Apre sa, pataje videyo a yon lòt moun pou moun nan ka abòne. Silvouplè, fè nou rive a 100 abòne avan ane a fini, pa vre? Vwala, se rèv mwen menm avèk Kev pou nou gen anviwon 100 abòne avan ane a fini. Donk ede nou, ede nou pou n kapab rive pi lwen. E nou fè w konfyans ke w p ap bliye pataje li, kòmante, like, yon fason ke pou te kapab ede nou avanse plis. Wi. Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo, ok?